Hein, bro. Nèg. M serye. Nèg yo kenbe m sou yon kapèt la. Yo fè m la pou 32. Kiyès ki te 32? Kounye a pou kòman w ye la? Ti wòch. Pou kòman w ye la? Li minwi, nèg yo di w ap bay vag, m di non. Pou kòman w ye la? Li la pou 9. M desann li a 2 zè di maten. Men gon kesyon w pa janm ka reponn la. Remonte, nèg ki pran l lan. Li gen madanm, li ma dòmi. Pou kòman w te, pou kòman w te ye a Abolotcho? Pou kòman w te ye? Abolotcho a vòkè, li potko pran. Ebyen ou ki te mèt tab la? E mwen ki poko janm pran la monchè. Peter poko janm leve? Non. Ou pa leve pase. Gad figi Jeff. Figi Jeff ba m on figi lanmò podyab. Apa evite yo. Ey, prefe n te nik kole. Dwèt pou kiyès? E double. Fini monchè. Si misye mete l la epi w lan montre m e chen. Pase wi. Podyab. Non, ou wè chen an lwen. Se sa fè m montre l li. M pase tou wi, m pa sou lekòl non mwen. Montre nou. Oh, mesye! Tonnè kraze m depi 8 è te gentan jou pa la.